Kèt, mesye. Bèl ti mesaj k ap tonbe la. Hello. Poze patnè, a gen menm. Poze la. Mòso tonbe a tou tris menm, sa gen menm. Madanm ki tonbe. Ou ki Stéphane sa la menm? Ah, on ti sanble m fek gen la menm, m ap ekri avè l la baz. Nè boulot manzè. Gen youn k ap anmède m la menm. Yo kote telefòn ou pou yon semèn nan? On semèn? Ou ta touye m tou monchè. Egzakteman, m ap anmède m pou yon semèn menm. Non monchè, li p ap ka pou yon semèn. M ap prete w li menm. Epi demen si Dye vle men w ap ban mwen. Sa w di? Semèn, ban mwen. Aprè demen, m ap 2 jou, 2 jou, pou 2 jou. Non, on sèl jou. Non, on sèl jou monchè. Non, li pa bon pou 2 jou menm. On sèl jou. Pa bon non. On sèl jou baz, on sèl jou. On sèl jou. Ok. Èske w kite selilè? Talè, m ap fin ekri ti babi an. Ok men. Di w sa w ap fè men. M prete w li la. M prete w li la. Demen si Dye vle baz, m ap vin dèyè l nan men w wi men. Ah monchè. Ok. M ap tcheke w wi baz. Ok frè. Yo mal alèz la wi baz, mal alèz. Mal alèz wi frè. Kòman sa, kòman sa? Mal alèz men. Ou pran telefòn mwen men e pa dat frè kounya w ap vin di sa men. Pa fòt mwen non men, konprann mwen non, pa fòt mwen non men. Non baz, ou mande prete w bagay. Sa vle di bon zanmi w yo fasil poutèt telefòn nan prete nan men w lan? Non monchè. 2 jou fè a telefòn nan wi men. 2 jou men, nou fè plis ke 2 jou monchè. Telefòn nan mande prete men. Telefòn non monchè, m prete w telefòn nan men. E ou konnen m ta Ok, ou fache, pa vre? A m fache anpil papa, m fache anpil menm. M fache menm. Ou wè fanm nan pral ekri a? Fanm te di w prete m telefòn nan ekri a. Yeah, m wè. Fanm nan pa ka Ayiti. Pa ka Ayiti? Di m ap ekri avè l, li voye kòb mwen. Tande, tande, ban m pale avè w, frè. Ok, wi, wi. Fanm nan voye kòb mwen, frè. Yeah. Lè telefòn sa, pou m ta achte. Fanm nan kraze tèt ti telefòn nan. M pa t vòlè la. Ah wi, ah wi. Non, pa pale avè m non, kounya e mwen k ap fache, papa. Ah monchè, ah, kolòn. E pa kolòn mwen ye menn. Kyèt! Gad sa k rive m menn. Pafwa, yon senp pawòl ou di, yon senp aksyon ou poze, kapab kondane w, kapab fè w regrèt pou tout rès vi w. Sa rive anpil nan nou. Anpil relasyon arive kraze akoz de byen materyèl. Donk ou menm ki gad videyo sa, m ap di w ke. Bay moun enpòtans. Pa bay byen materyèl enpòtans.